Zanmitay se yon bagay ki enpòtan paske lè w gen zanmi, sa ka pèmèt ke w pwogrese, lè w gen zanmi, sa ka pèmèt ke w jwenn yon ide ki pèmèt ou al de lavan. Nou wè medam sa yo n ap gade la, se plizyè zanmi. Men yo fè plan jounen jodi an pou yo vann yon zanmi yo pou lajan. Aktyèlman la se yon kout fil ki pase. Yo di, n ap tann ou lontan, dat sa w poko rive. Li di, nou tout gentan prè, n ap tann ou. Poukisa w poko rive toujou? Li di, n ap tann ou paske tout moun gentan la, se yo sèl ou menm ki manke. Medam yo an panpan, yo deside vann yon zanmi yo pou lajan. Bagay ki dwòl wi mesye! Jan zanmi enpòtan, sa k ta di sa? Ebyen, sa a se ti zanmi an y ap tann, li gentan ap fè ti kò l bèl. Konsa se manman l ki di, m pral travay. Pa bliye ou dwe fè travay nan kay la, etidye, epoutan, fè tout sa w gen pou fè. Li di, li kounye a l rele manman l, li di, manman vini m pale w, silteplè ban m pèmisyon pou m al nan yon ti fèt. Manman di, ou p ap fè yon pa, ou gen travay pou fè, ou gen leson pou etidye. Li di, manman Pòl, silteplè, kite m ale non. Manman di, jamè, ou gen leson pou etidye, lè fini, ou gen travay pou fè nan kay la, fè tout sa w gen pou fè, m pati mwen m al travay. Kounye a l tann manman l ale, li rale telefòn li. Li rale telefòn li, l ap planifye soti l. Li di, Men soti, kounye a w mande moun nan pèmisyon, l ap vin di w ret nan kay etidye. Etidye a pa ka fèt nenpòt ki lè. Kounye a l deside, li pran ti rad soti li, ti rad fèt li, li met nan valiz li, li di konsa, moun nan pa ka ba w ti pèmisyon pou soti. Ou soti pou kont ou. Kounye a l soti, li pran lari. Li pran lari frè m, li pral nan fèt li. Li pase dè, li pase lakay yon zanmi pou l wè èske zanmi an te ka akonpanye l pou l al nan fèt la. Li di, m pase lakay ou la paske m gen yon ti aktivite m prale, m ap gade èske ou te ka al avè m. Li di, sa fè lontan nou pa wè, sa k pase? Li di, nou anfòm, zanmi an rele, nou anfòm. Li di, a, nan ti aktivite m prale la, m panse m pase dèyè w, konsa ou ka akonpanye m pou n al ansanm. Zanmi an di, o, m gen anpil travay pou m fè, e manman m kite anpil aktivite pou m fè la, m pa kwè m ap ka akonpanye w. Li di, ann ale, ann ale, e pa yon bèl aktivite li ye, m panse n ap byen rilakse. Li di, non, m gen travay pou m fè, manman m kite yon pakèt travay pou m fè. Sa, petèt sa e timoun ki koute manman l. Li di, anben oke, kòm ou pa vle akonpanye m, m ale pou kont mwen. Jan w wè manzèl la la, bon bagay, men lajè Jeremi l, gwo koze wi, ou wè lajè Jeremi l ki prale? Bon, jan n ka wè a e sa. Fèt pwograme, medam yo menm ap tann. Sa e pil medam yo ki rive la, pil mesye yo. Men objektif lan, se vann manmzèl pou lajan. Vann manmzèl pou lajan, sa vle di livre manmzèl bay mesye yo pou lajan. Mesye yo rive, mesye di, o la la, gad medam yo, gade vyann, gade vyann. Gade lajè medam yo. Men, medam yo anfòm vre, ou wè lajè Jeremi yo? Men lajè Jeremi yo. Donk, se planifikasyon yo k ap fèt la pou konnen ki lè manmzèl ap rive. Mesye yo ap pale, mesye yo ap di, kot zanmi nou an nou te di k ap vini an? Ben, e pou, se pou li espesyalman n vin la. Kounye a medam yo di, epi kot lajan an? Mesye yo rale lajan, yo kòmanse konte lajan. Li di, konbyen w vle? Li di, o, tout travay sa m fè pou ou w ap mande m ki konbyen m vle? Ban m anpil lajan. Kounye a, jan w wè a la, se lajan k ap bay. Lajan k ap bay, paske tou senpleman, yo envite zanmi an, objektif yo se vann zanmi an pou lajan. Ebyen, ann swiv kòman sa ap pase. Donk, zanmi an nan wout, l ap vini, men tout objektif yo, yo poko ka tann pou yo wè zanmi an vini. Sa e pa zanmi an non, sa yon lòt moun ki nan lakou a. Toujou menm yo menm nan. Menm zanmi yo ki fè konplo pou vann zanmi an pou lajan an. Ebyen, ann gad kijan sa pral pase, finalman zanmi an gen pou rive. Donk, bèl bagay nèt. Zanmi an gentan prèske rive nan kay la la. Yo pa, yo enpasyan pou manmzèl rive paske kòb la gentan nan men yo, fòk yo bay pwodui a. E kòmsi manmzèl vin tounen yon spageti, manmzèl vin tounen yon moso vyann, yo pa pran manmzèl pou anyen. Zanmi wi! Jan zanmi enpòtan mesye. Sa k ta di sa? Manmzèl rive nan kay la frè m. Yo di, byenvini, nou kontan wè w, pa dat n ap tann ou, nou te enpasyan wè w, gad kijan w bèl, gade l, gade l. Men manmzèl pa konn nan kisa l pran, ki konplo k mare sou do l, epitou lajan gentan nan men lòt medam yo. Ou wè y ap gade l, y ap fè l vire, li di, ala ou bèl anpil. Kounye a manmzèl ale, l dezabiye, li met ti rad fèt li sou li, l vini. Mesye yo kòmanse wè manmzèl k ap vini. Manmzèl byen bèl, lè w gade wè bèl ti blak, ololoy, bèl ti bagay wi. Kounye a, y ap mennen manmzèl bay ti mesye yo paske e objektif yo sa. Objektif la se vann li, dayè kòb yo gentan nan men yo, pa gen lechwa ke remèt li a mesye yo pou yo fè, pou yo ka satisfè bezwen mesye yo e ale ak lajan an. Nou pral gade sa k ap pase. Mesye yo annik wè manmzèl, yo pa konn ki bò pou yo met kò yo. Ololoy, manmzèl ap vire, li gade ki jan yon ti pwodui bèl. Nèg yo pa konn ki bò pou yo met kò yo paske sa yo t ap tann nan vini dèyè lajan yo deyò. Pa gen lechwa ke satisfè bezwen yo. Kounye a, Gen yon nèg ki gentan vann ou bwason vini. Men bwason sa a, e li k pral pèmèt ke manmzèl viktim. Paske nan sa y ap ba l bwè a, nou pral gade sa k ap pase. Manmzèl kòmanse bwè, tout moun kontan. Ooh, se lafèt ki kòmanse. Kounye a, e lè pou y al nan pisin. Men pandan yo pral nan pisin nan, se la, se la tout bagay pral fèt, kote tout moun ap benyen nan pisin, se kòmsi se plezi, plezi gaye. Ou konnen, lè timoun pa tande manman yo, kounye a tout moun nan pisin, manmzèl te gen yon bagay l ap bwè, pandan l nan pisin nan, li mete, li mete sa l t ap bwè a, li mete sa l t ap bwè a sou mi an, apitou nèg yo menm gentan ap met yon bagay nan sa l t ap bwè a pou fè l sou, men l pa rann tèt li kont de sa, sèlman li menm l ap pran ti plezi l nan pisin li. Ou konnen, kòm li konnen l te gen yon bagay l ap bwè pandan l nan pisin nan, li fè yon vire tounen pou l gade sa l t ap bwè, èske l te ka pran yon gòje ladan l. Nou pral gade kijan sa ap pase. Ololo, e lafèt wi. Tout medam yo, anpoutou se, tout se trèt. Tout se trèt nèt. Manmzèl pa konnen sa ki konplo k mare sou do l. Ann swiv pou n wè kijan bagay la pral pase. Manmzèl sonje bwason l, li tounen pou l pran bwason. E la, li fin bwè, lè l fin bwè, li di, c'est la fête, c'est la fête, c'est la fête, c'est la fête. Manmzèl bwè, bon. Manmzèl annik fin bwè, mesye yo gentan di, bon, nou pran l wi. Lè li bwè. Manmzèl kòmanse santi l pa byen, paske lè annik fin bwè bagay la, li kòmanse soule. E lefèt ke l kòmanse soule, li di l pa santi l byen. Li di medam yo l pa santi l byen. Medam yo di sa k pase? Li di m pa santi m byen menm. M pa santi m byen. Li di non, mèt trankil, trankil, trankil. Sèlman m pa santi m byen. Kounye a l soti, lè annik soti, a, yo pè, yo ede l soti. Lè annik soti, chen anraje yo soti dèyè l. Yo di, nou jwenn sa n t ap chache a. Manmzèl lan mache, dèyè l souvri, l tonbe, pip! Manje a rive. Ololo, manje a rive. Yo di sa n t ap chache a nou jwenn li. Medam yo leve manje yo al avè yo, wè manmzèl k ap pran pòz fè ipokrit li. Li di sa k pase l? Sa l genyen? Anpoutou manmzèl konn konplo a, l ap pran pòz li pa konnen. Mesye yo antre, ouvè pòt yo frè m, yo antre ak ti manje yo, adye chen anraje grangou lontan. Antou, yo di manmzèl ale, ale, n ap ale, ale. Lè misyon lan fini. Nan demen, manmzèl pa konn sa k ap pase. Yon bon ti tan aprè, li pa konn sa k ap pase l, soti l sou, li pa konn sa k ap pase l. L ap chache zanmi l yo, l ap rele yo tout kote, l pa wè yo, l di sa k ap pase m. Li wè sandal li atè, siman l pa konn sa k ap pase l. Li pa wè youn nan zanmi yo ki te envite l nan fèt la. Li wè l poukont li nan lakou a. Li di, kòman nou ye? Kibò nou ye? Li pa wè youn, pisin vid, pa gen zanmi ankò, sèl li menm. Sa vle di, m si e sèten, tout 4, 5 mesye sa yo te wè k antre anndan kay la, tout pran ti pati pa yo. E li menm li toujou sou efè alkòl la, oubyen sou efè dwòg, penenpòt sa yo te met nan bwason an. Kounye a se tris, reyalite a, men se sa l ye. Manmzèl, kounye a l ap antre lakay li, paske fòk li antre, li pa ka ret deyò. Lè l rive lakay li kounye a, fòk li bay nouvèl la, aktyèlman la, li lakay li, li lakay li, li rive tris, men siman jiskaprezan li poko konn sa k pase a. Men li pral konn sa k pase a aprè, paske konsekans la ap vini bak li. Kounye a l ap rele manman l nan kay la, li di, manmi, manmi! Finalman, pa gen moun nan kay la, siman manman poko sot travay, manman sot travay kounye a. Li chita, li pran pòz l ap etidye kounye a. Manman di, kòman w ye pitit mwen? Li di, a, nou anfòm. Li di, ou etidye jodi a? Li di, wi, m etidye. Li di, a, m toujou konn, m konnen w toujou respekte manman w, se sa k fè, m konnen w pa t ap pa etidye. Ou konn leson yo? Li di, wi, m konn leson yo. Men, lè tout nèg sa yo fin pase sou ou, siman w ap wè konsekans la. Men manmzèl pa santi l byen, li santi l koupab nan lespri l, li santi li fè yon erè, li gon yon bagay li fè l pa t dwe fè. Se la a li kòmanse al vomi, kounye a manman di, a, siman l genlè manje kèk bagay li pa t dwe manje, li toujou ap manje tenten. Men, manmzèl, ou gentan konnen sa k pase, apre tout nèg sa fin pase sou ou, si w kòmanse ap vomi, siman ou ansent. Kounye a, l santi l pa ka kenbe pawòl la pou kont li. Sèl manman li gen nan kay la, ki sèl pwotektè l. Bon, de tout fason, fòk li pale ak manmi l, manman l vini, manman l di, m wè w ap vomi, sa k pase w pitit gason, pitit fi m? Li di, m wè w ap vomi, sa k pase? Pale, pale ak manman w, pale ak manmi w. Li di, pale ak manman w. Li santi l koupab, li santi l koupab. Kounye a, l kòmanse esplike, li di, manmi, pandan w te soti jodi a, m santi m koupab, gen kèk zanmi ki te envite m nan yon ti fèt, m te koute yo, m ale, e lè m rive nan fèt la, m santi m pa byen menm, m fin bwè yon bagay, m santi m pa byen. Li di m tèlman santi m soule, e lè m gen konesans, m pa wè youn nan zanmi m yo, non sèlman m pa wè youn nan zanmi m yo, ta sanble yo m sibi sa k rele kadejak oubyen vyòl, sa se papye kote li genlè gentan al kay doktè yo ba l tès, yo di li ansent. Kounye a manman santi l endinye, manman di poukisa w pa t konte m lè m te soti, m te di w pa soti a. E mwen k manmi w, lè m pale avè w, ou dwe tande m. Li di, o, Bondye, gad kijan, gad nan kisa pitit mwen an tonbe. Li di, ou konnen m renmen w anpil, men fò w tande manman w lè manman w pale. Li di, kijan w fè tonbe nan yon bagay konsa? Li di, mwen, ou se sèl pitit fi m mwen renmen anpil, poukisa bagay sa? O, Bondye, manman san konsolasyon. Men, anpil nan fwa, moral istwa sa, li anpil, li anpil. Nou ka remake, pwòp zanmi tifi a vann li pou lajan. Non sèlman yo vann li pou lajan, e tifi a ansent kounya, li pa konn kiyès ki papa pitit la paske siman ka gen pi grav ke sa. Men moral istwa sa, se pa tout zanmi ou wè ki zanmi w pou panse se zanmi w yo ye vre. E pa tout moun ki pale avè w pou panse se zanmi w yo ye. Kounya sitiyasyon an konplike, manmzèl ansent tou senpleman paske li pa tande manman l, li sibi vyòl tou senpleman paske li pa koute manman l, manman l pale avè l, li menm li fè lekontrè. Moral istwa sa, ilèvrè ke nou bezwen zanmi pou nou ale pi devan. Ilèvrè ke nou bezwen zanmi pou ede n pwogrese. Ilèvrè ke nou bezwen zanmi, siman si gen yon pòs travay yon kote ki ka endike n, nou bezwen zanmi pou pèmèt ke si n ap pran yon chemen ki kontrè ki pou ede n. Men nou pa bezwen zanmi eksplwatè, nou pa bezwen zanmi lajan se priyorite yo, nou pa bezwen zanmi ki trèt, nou bezwen vrè zanmi. Zanmi enpòtan, men pa tout zanmi ki vrè zanmi. Donk, met sajès nan chwa n ap fè ak moun nou deside pou zanmi nou yo. E poutan, koute moun lakay nou lè yo pale ak nou, paske se yo ki ka ba nou pi bon konsèy. Sitou pou paran yo. Pa panse nou jèn, gen teknoloji, nou pa ka pran konsèy nan men okenn moun. Paran yo se pi bon konseye ki te ka genyen. Koute yo, e konsa, nou p ap janm tonbe nan yon sitiyasyon ke n pa t dwe tonbe. Se te yon plezi, babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.